do l, aprè n ap fini avè m wi. Sa w ap di konsa? Kote w jwenn ak tenten sa w ap pale la? Cheri, m fin abiye. Ou kòman w wè m? Vwayaj la li ye tonton. Kòman w wè m la cheri? Eli, ou bèl anpil wi cheri. Ou wè linèt la fè m byen? M pa santi m te ka kite w ale pou kò w cheri. Kòman deplasman? Sa w gen la? M gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Ah cheri, m santi ke se ou pral ak nanm mwen kou a k ap rete la. Ou pa bezwen di sa cheri. Ou konnen m pa pral pou rete, se yon ti vakans. Gade wi, 10 jou w ap fè deyò wi cheri. M wè sa. Ki kam, kisa m pral fè? Bon, cheri, se a sa w ap panse, w ap fè m pa ale la, bon. Konnen menm m gentan fè bòd nan mete malèt la nan machin. Non, w ap ale la, wi. M dakò pran konsèy la. Ap pran ti kleren la, tèlman m santi m gen pwoblèm la, cheri. Ah, ranje tèt ou. M wè w fin chòv nèt. M pa fin kite w fin chòv nèt, non. Lè m vin la, m pa wè nou chanje. Premye dam m ta renmen te konn ap ban m zoklo, lè m vin gen yon moun sa konn sa k rele lanmou. Ak zoklo a. Ah, se pou m ap sot Bon pawòl la di nou. Pi lè m fin gen yon la m santi m alèz la menn. Anben cheri, jou a m te pale w la jodi a ou konnen sèvant lan pa la li jodi a e konje li, gade nou byen alèz la. Bon, bon m di w. M tou bay met malèt la deyò e tou ala, e tou ale lakay. Se dat map tann Lady ak mesye la m poko wèl non mesye. Oh lòd. Oh shit! Men Lady a oh my God! Oh cheri vini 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 cheri. Fè ti vini oh lòd. Sa gen la? M te pase sou m deja cheri. Lage Oh vini vini cheri vini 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 oh. Ah ou fè m vin la m poko desann. Wap chita sou mwen ou wap chita atè a? Oh m chita sou ou. Rete. Vini vini pa fè m wont. Non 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 m pap chita sou ou. Avanse non m chita. Oh Lord! Oh, konsa yo vini cheri? M pa tap vini wap pale. Depi nan wout ou fèm tou bande. Wap wap ri. Ou bande? Map pale w verite. Enben nan rara bann sa. Bon e kache map kache. Wi lap tou ale pase la wi. M kontan sa, m kontan sa paske manzè bay anpil pwoblèm nan kay la, tankou kay sa e kay mwen avèk sè mwen sa ye. Vini ou vini ou ka pa jwenn li nan m ka voye l ale wi. Ou konn sa wi. Ou pa bezwen di m, ou gentan kòmanse. M poko rive ou gentan kòmanse. Non, ti moun ki sou moun li ye, m pa tolere l menm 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 menm. Wè m di w sa. Enben cheri ou konnen, machin ap tann nou anba nou pap twò rete. Sèlman m di w pran swen tèt ou, pran swen kay la, pran swen tèt ou, pa nan pale anpil, epi ok, konprann sa, n ap toujou pale nan telefòn. Cheri, bon m ap kontan w, gen lè lè w ban m apèl videyo, w ap kite telefòn ou ouvè nan chanm nan, m ap pèdi m ap gade w. Paske m pa ta dakò tankou la pou vakabon ta menm pase w. Ah! E pa w ap pale vakabon an la. Lè w ap òdè sa k rele room service la an bon anglè. E fi pou òde pou mande pou vin pot manje a pou ou nan chanm nan. Ok cheri, pa gen pwoblèm, tout sa w di se sa. Apèl videyo pou ban mwen. W ap benyen nan douch la, apèl videyo. Apèl videyo cheri, tout bagay videyo, videyo. Paske mwen m pa bay pèdi, wè wè m pa benyen okenn, pa gen okenn lòt fanm ki egziste, m pa bay pèdi gou bouch mwen. Wè, de ou di m cheri. Paske ex mwen pa t janm te konn fè anyen avè m ki bon. E lè m vin rankontre w, ou konn sa k rele lanmou, ou konn sa k rele byen. Ki feeling ki gen nan bèl fanm. Ah cheri, ann ale, ou pale twòp, ann ale. Ann ale cheri. Epi w al nan rara bann nan? Cheri, pa janm nan rara l ap bann non. Ay mwen depi m wè tout bann mwen gentan kanpe la. Wè sere m sere l. Bon, ki lè w wè m? Jodi a fè 2 fwa ou wè m. Cheri, 2 fwa? Pandan 2 fwa, de gwo bagay m wè mwen menm. Cheri, sa w panse si m ta fè rive lakay ou? Rive lakay mwen? Sa w pral fè lakay mwen? Bon, bay, bay yo pa nan pran tan. M di w avèk le tan, pa bay nan ti pwezi, ti powèm, bay Romero se dat ki dat yo la. M just bezwen tou bagay m rive sou an granmoun. Sa di w mwen menm tou pa ka kite m di w m anvi met lè sou ou. Ki lè w gen la? Gade, gade mwen tou, ki lè w gen la? Ou konprann trè byen. Gade, non, gade mwen tou, ki lè la. Ban ou gen mwen se lè mwen menm. Non, gade mwen tou, ki lè w gen la, m ap di w ki lè m bezwen. Ki lè w gen la? Li kazi 7 è. Ki lè w bezwen? Nenpòt 8 è edmi. Ou pap ka al lakay mwen cheri. Non, m poko anvi mennen w lakay mwen. Epi sa w bezwen lakay mwen tou? Ou konn kiyès ki baby l yo? Non, ou pa ko konn. Bon, men sa pa enterese m. Ah, e vre? Sa pa enterese m. Sa m bezwen lakay ou. Depi w bezwen lakay mwen, se ke fòk tout bagay ki nan lakay mwen enterese w. Si bil mwen pa enterese w, m pa ka enterese w. Ok cheri, ann kite dosye a. M pap fòse w. Pito fè sa. Pito fè sa. Anfòm blòdè. Ala, patwon. Nou poze wi. Monchè, m ap di w, ou pa bezwen ale, m ap al depoze dam lan èpòt la. Eh, pa gen pwoblèm, patwon. Ebyen, pa gen pwoblèm. Cheri, moute la. Eh, patwon, konn dènye moman sa, fò fè la madanm ou, fò m kite w pou kò w. Ah, monchè. Sa m renmen lè m gon patwon, patwon, ou fre tout bon, patwon. Mèsi anpil, mèsi anpil. Dènye grenn sa m potko wè l non, patwon. Ebyen, ou konnen, sa nou ta ale dirèkteman mòde sa. Non, patwon, ou klere, ou klere. La madanm, m ap sonje w wi. Ale byen, la madanm. Pa fè dezòd dèyè a non, la madanm. Patwon nan menm. Ok, pa gen pwoblèm. Eh, patwon, lè w vini, w a ban m yon kòl. Bon, m ap ba w pri lè m vini. Pa pran ba nan baz ti mesye yo, bon patnè m yo, m pral tcheke patnè m yo. Nan, pa gen pwoblèm, n ap bwè de byè kanmenm. M ap tann ou, patwon. Wè. Se, gad on patwon m gen non, se patwon jèn jan vre, mesye. Kèt! Gad on dènye bòt patwon gen nan men l, mesye. Kèt, mesye. Mwen renmen travay a patwon, patwon fre m fre tou. De jèn jan nan lari, mesye. Ok, patwon. Bon vwayaj la, madam. Mèsi. Dakò la, madam. Cheri, ok. Pa gen pwoblèm non, m pa fòse w pou m al lakay ou. M pa konn kisa lakay ou, ki pyèj bagay, pran mezi w lan. T ap pwoblèm si m al lakay ou. M pa vle pèdi jou a vre. Kèt! Enben, yon jou m te vin ba ou? Ew, e si m rive mouri menn, epi m pa gentan bay ou, pran mezi w la? Ah, pa ri cheri, bon, w ap fè m ri tou. Oh, bon mwen blag w ap bay. Non, m pa pral lakay ou. Okontrè, lakay mwen m ap tounen. M pa di w fò m pran lari, kouche m te kouche la, m pa t sòti. Bon, m pa fòse w nan tou de ka yo. Kite a ou menm a deside. Mèt ba w ti livrè lakay ou. Ou te di bagay sa deja, m di w pa di m ni. Ou sou de pye w ap ban m wouli. Eh, pa wè la, moute sou do m vini. M pa nan moute sou do w, w ap met de men w de pye w atè w tounen chwal epi m ap moute w. Ya, men, nou pa gen wouli bò e chwal w ap ban m. Yo, ou dwa fè m ri, men. Non, men wi, mete w sou kat pat. Ok, ok, relax. Ban m moute w. Ok, ok. Eh, vrè men, machin yo gen kat kawotchou, ou ka anvi tounen w machin. Èske li ka fè de pa m mete w la pou l lakay ou? Pito w di m sa. Paske m pa fòse w ni pou al dòt, ni pou al. De pa. Non, paske lè w fin ban m de, ou tounen w fè kat, nenpòt 12 pou al lakay ou. Koulè sa. Wi, gade. Tout lajan m pase ba moun. Non, non, ni kwa m la, ou fè m kanpe sou nenpòt 16 pye. 16 pye, w ap mete la. Ki lè m ta met sou mwen? Pa gen pwoblèm. Ban m di m vle inèdtan edmi. Inèdtan edmi sèlman w vle? Kote ti gason sa? Depi tann dat m ap tann Solèy la, li poko janm ka vini toujou. Ouff Bon se solo. Depi tann dat sa. Desann machin nan vin ouvè pòt la pou mwen. Menm pa ta pa vin ouvè pòt la pou ou, pou ou pa ka ouvè. E paske m konnen nou menm gason ayisyen nou pa fè bagay sa yo. Cheri, cheri, ou wè kiyès ki devan? Ou wè e Solo? Yon ti vagabon, cheri. Ou menm wè sa ou pa anbrase m menm. Non, m fache. Ou fè m fache. E pa fòt mwen cheri. Bon, se nan yon ti blokis m te pran Solo la la, ou konprann? Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm non bebe. Cheri ou bèl anpil wi cheri. Mèsi. Ok rale byen cheri, rale byen, rale byen. Cheri, sa w panse w ap fè yon ti bo pa pou mwen anlè? M pa ka fè yon ti bo pou ou, m pa konn si w bwose, e mwen menm ou pa konn si m bwose. Epitou sa k di w m pa fenk sot granmoun ki sot ejakile nan bouch mwen. Men, m ap ba w manti, jan w ye la, jan w vini la. Ou vire m twòp, m wè jan m ye, m konn jan m ye, m konn kò m. Menm ke gon nèg ki ou ta fè sou fon la, li p ap kouri la cheri, m p ap fè bo, m anvi sa. M pa ka bo, m ap bo yon lòt lè, tande. Yon lòt lè, mwen fè yon ti tou piti. Anbrase w. Sa n ap fè pou ou? Bon mwen la li pa pou kanpe. Sa ba w kèlke choz silvouplè. Fè yon ti tou piti, lejè. Dakò. Lè w vini m ap rele w. Ok. Babay, n a rewè. Gen bagay wi. Chaje bagay. Oh! Romeo gen bagay nan men l wi. Bon poze la. Byen pase wi la. Hey! Humm! Bagay nòmal. Tèt chaje. Kay gran nèg rete gran nèg, vye bòn nan pa la, m pral byen pase la. Bòn sa twò soumoun. Twò soumoun. Sa e bay moun, bòn sou Jakmèl ki soumoun konsa wi. Wè sou Jakmèl nan bra Jakmèl konsa, rete yo soumoun, yo frekan. M pral byen pase la nan yon stil, you know. Woy. Ou cheri! Wi? Ou pa fini? M prèske m ap vini. Wouch, fè vit cheri. Ou gentan fin pipi a cheri? Konbyen fwa si m gentan fin pipi? Avèk poukisa? Non, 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 non. Hey! Sa k pase? M la, m poze, m poze cheri. Wi. Sa gen menm cheri? M anfòm. M kontan wè w wi. Ah cheri, m tèlman kontan. Sa fè lontan n pa wè. Mwen byen pase wi la. Nan ki sans nou pral byen pase a? Ah cheri, bon w konnen, se mennaj mwen ye, bagay, se pou ou, se pou mwen, ou konprann, m pa wè pou ki rezon pou nou pa byen pase. Oh, m pa santi m alèz. M santi kò m nwi m. Poukisa? M jis pa santi m alèz, paske Premye fwa m vin lakay ou. Kounya m gentan chita anndan chanm ou. Cheri, m rakonte w, moun ki te bay pwoblèm lan, ki pale anpil la, li pa la. E ti sèvant lan, li pa la. Ou konprann? Manzè jodi a jou off manzè, manzè nan konje, se nan yon lòt ti vil li ale. L ap tounen jis demen aprè midi, paske li fè tout travay tè pou li te fè demen si Dye vle. Ou konprann? Men menm si sa, m pa twò santi m alèz, paske premye fwa m ap fè sa, nan sans tankou pou moun nan gen Madanm pou m vin lakay li. Ah madanm nan 90 jou madanm ou ay fè Dubaï wi. Menm si sa. Ah bon pandan wap di menm si sa la bon lè nan lari a m te rele w la se depoze m sot depoze l nan èpòt ou konprann so ou pa menm fè kè sote ou mèt pase nwit la avè m aswè a la e pa yon pwoblèm. Non non m pa nan pase nwit ansanm avè w m pap dòmi deyò. Ou wè si w ta vin ta pral fè bon ti vyann boukannen pou w bèl ti chanpay wè ta limen ti balèn tout lòt la m ta rele sa womantik. Night, an mòd ameriken an di. Nou ta bay byen pase wi cheri, ou konprann? M wè sa w di a. Èske w ap dòmi an? Non, non. M p ap dòmi. E m deja pa santi m alèz, m pa santi m alèz menm. Non, e lakay, lakay nou ye, ou pa bay tèt ou pwoblèm, m di w dam lan pa la. E devan m avyon an vole. Menm ke ta mirak, sèl Bondye sa ki pou ta fè, ta fè byen sa, avyon rete anlè, 300 mil pye anlè, kon bay fè konnen ke Nou la sèvant la ki te pòt la sèvant lan pa la cheri. Mete w alèz ou konprann. Ou marye? Wi nou marye. Nou pase papye men nou pa marye nan legliz. Nou pase papye. Ki vle di ak sivil men pa vle di se yon bon maryaj. Bon maryaj la sa. Marye paske depi w pase ak sivil. Non ak sivil la li bon maryaj. Sa vle di ke yo rekonèt ke nap viv ansanm men pa bon maryaj. Bon maryaj la sa avan mwen fè l ou konprann. Avan mwen fè bon maryaj la cheri. Pa bay tèt ou pwoblèm ou konprann. Travay sou sa ou konprann. Sou sa w panse èske ou vle nou bwè ti chanpay la aswè a la ou konprann. M te deja di w m pap dòmi pase depi fè moun nevè yo la m pral lakay mwen. Jis 9 epi prèske nevè wi cheri. Ki lè ye la? 8 è 45 ye wi ou di nevè. M di w depi l fè nevè m prale. Cheri, diran 45 minit sa rive cheri, nap kite fè yon bon ti pase ou konprann. Mè wi. Yo big man, afè pam. Sa k gen la baz? Ah wi. Ou wè bèy yo. La m ta kwaze w vrè menn. E pa la w ta kwaze m, kiyès ki rele w di w m ap tann ou la? Sa k kwè, dat m pa wè w baz. Monchè, e solo k pran tan m konsa baz? Nan solo menn, ou tounen a misye menn. Ah men non e mwen k ap bay kout volan pou misye menn. Ou bay manti anpil wi solo baz. Djòlè! Men gen ti bagay nan men l kounya. M konn misye gen bagay nan men l menn. Oparavan, misye pa t gen anyen vre. Li te sou klòch. Men kounya patnè m p ap ba w mantò. Misye gen bagay baz. Misye ap woule machin nan wi. M p ap ba w mantò, misye voye madanm ni al fè vakans Dubaï menn la. M sezi bagay sa monchè. Jan misye t ap fè djòlè a, pa bay li pou granmesi non. Non, misye djòlè vre, li gen bagay nan men l kounya baz. E ou di m sa ki fè m kwè baz, se pa ou m pa t ap kwè non baz. Ay misye bay manti anpil wi baz. Non, misye pa manti l bay, kòmsi se yon nèg ki djòlè, ou konn nèg ki te Etazini bèy sa yo, nèg la t ap gen bagay nan men l, li toujou kenbe menm stil la, ou konprann sa m di w la, e sa k koz sa baz. Men e pa paske misye pa gen bagay nan men l vre baz. Misye konnen la brother isi pa Etazini baz. Non misye te an fayit vre, misye te an fayit wè kounya aktyèlman misye biznis misye ap vin fè Brezil la baz. Non misye jere m baz. Misye pa pran m tankou chofè, misye pran m tankou frè l baz. Si w wè m konsa mwen, wè si misye achte yon bagay, misye di. Monchè, fò w gen sa tou. Depi gen youn, fòk ou gen youn. Lè n ap vire, nou sòti, pa gen moun ki konn se misye bòs, si se mwen k bòs. Se pou sa m ka travay a misye. M t ap gentan kite misye deja, monchè. Gen lè a tou, wi, ou genlè chaje fanm tou, man. Nèg sa yo, menm si yo gen machin, yo plen fanm, bagay sa yo. Misye gen anpil fanm, m p ap ba w manti. Wè misye gen madanm li, misye fè m sekrè. M p ap ka di w non fanm misye, men misye gen lòt ti bagay sou kote. Gon patnè m ki rele Romeo tou, man. Depi misye al nan bal Rutshelle, l al nan bal, se koute moun, kraze moun. Romeo ti piti ki fè krèk kòk la. Ya, misye gen pwojè pou pase. M konn wè misye, m pa pale a misye, men on nèg m rekonèt. M konn wè misye toutan. Si w ba misye baz, man, w ap koute fanm tou wi, baz. Non, ou konnen patwon m pa vle m byen a nenpòt nèg, baz. Ou wè si ou wè m avè w a cheve a, pral gen pwoblèm, men baz mwen depi lontan wi. Cheve a pa vle di sa. Kòm misye se on rasta li ye tou, on rasta tèt kale, ou konprann, misye pa gen pwoblèm a sa. Misye pa gen cheve ankò, l ap tou ret chòv, baz. Monchè, m pa t janm wè w menm kontan menm. Pou w pa di m lago paske m ap travay kounya, m pa ba w tchèk. Lè m p ap travay, ou toujou ap fonksyone avè m, ou ka rele m ban m byè. Men sa va, konn Ayisyen repwochan mèt la. Yo, m toujou la, baz. M toujou la. Depi w gen baz, ret ban m baz, baz. Non, m ap ba w baz. Ay, madanm misye an vakans kounya, kounya mwen a misye pral vire nèt, baz. M kay pou nou, bagay. Monchè, m renmen misye, misye se on blòdè li ye, baz. Baz la bon tou, men. Yo, depi m kwaze avèk Romeo tou, baz. Misye gen anpil fanm tou. M ap lage nan men w ap ba patwon tou, baz. Non, m tande piti sa, m tande, w ap ba patwon fanm tou, non. E pa mwen non, m ap jere w, m ap jere patwon. E pa mwen non, baz. Non, Romeo a, ou di piti a jèn jan anpil, ann ale non. Se kraze l ap kraze. Kote w pral la, baz? Nou desann anba n al bwè de byè, menn, sa w panse? Nou pa bwè byè, baz. Nou pa relax, non. Ah, monchè. M ap ba w mantò, baz. Cheri, m sot bò nwit lan la. Ah, m vrèman fatige vrèman vre. M gentan leve m benyen. Men ben m pap ba w manti non. Depi lè m rankontre w la, tout bagay chanje. M te vrèman vakabon, m pa ka ba w manti. M te vrèman vakabon. M swete tout bagay chanje pou ou. M nèke kontre w, tout bagay chanje. Tout bagay chanje. Non, m pa di w anyen, piga se di w di epi se pa yon verite li ye. Se verite. Depi wè Romeo di w yon pawòl, se verite li ye. Si li pa t verite, m pa t ap janm di w li menm. Ah, etandone m fè nwit lan ansanm avè w, m panse kounye a la ou ka ban m yon ti pèmisyon pou m ale. Yeah cheri, ou konnen fò mwen lakay mwen. M dòmi avè w, gade lè l ye. Kounye a m sot leve m benyen. Kay kèk lòt fi ou prale, epi w ap ban m pawòl la. Ou panse sa w panse? Pa sonje sa m di w deja? Ou fè m bo tout modòd yo, Mwen m di w sa deja devan nèg mwen m pa jwe. M byen di w. E m jalouz anpil, e m jalouz mwen an egzajere. M byen di w wi. M te yon nèg ki te yon real vagabon. Men depi lè m konnen w la, tout a chanje. Fò w ka kwè nan mwen. M swete sa. Poukisa w pa kwè se lakay mwen m prale? M dakò wi. Lakay mwen m prale tande ti cheri. Men ou konnen w ap manke m, e sa k fè m di sa e pa mwen. W ap manke m tou. Men manke a pa pou yon jou, yon jou, de jou. Ebyen. Jan m wè ti kabann ou an byen swa la, byen soup la, bagay la. Ou konnen m pa t ap manke m pa vin dòmi ladan l ankò A kondisyon w fè respè w pou w ka toujou vin dòmi. Bon, e si w wè m pran malèt mwen m vin la? Non, ebyen l pa yon pwoblèm, w ap vini, men m di w a kondisyon pandansetan ou lwen an. Men ou jalou anpil wi mwen sa. Anpil. Ah! Fò ti gade m nan je pou m wè w byen. E, sa w wè? Ou wè l nan zye m? Bon, kite m kite poze m yon pawòl. Ebyen ok. Men la plizyè fwa, ou konn ap pale m de Sola, m pa janm wè Sola. Sa k pase? Li pa la? Li pa manti vre non cheri, men ou konnen sè m nan vwayaje, l al nan staj. Vrèman? Konbyen tan? 3 mwa. Mwen menm avèk yon sèvant ki la, sèvant lan gèlè al achte l sòti epi mari sè m nan nan lari. Mwen menm sèl ki la. M ta make sure lè Sola tounen pou fè m wè avè l paske m pa ka vrèman fè m renmen konsa pou m pa konn sè l. Pa gen pwoblèm cheri m ap fè w konnen. Wi, ou konnen m gentan fè. Men l jalouz tou wi. Ah bon ok. An nou kite ka sa. An nou kite bèy jalouz la. Enben ok. Ou konnen depi yè swa m la, e kilè nan vè midi inè la, e lè pou m ale kounye a. Kòm se sa w vle, pa gen pwoblèm. Se pa sa bèl, m ap retounen ankò. Demen se vin n ap wè ankò. Dakò. Piga w ban m manti. Verite sa m di w la. M swete ou sot la w al lakay ou. Ebyen lakay mwen m prale. Bon, make sure lè m rive, lè m rive rele m. Bon, bon, make sure. Apèl videyo wi m ap ba w. Bon, m pa di. Ebyen pa gen pwoblèm. Èske fanm jalou mesye? Se piga pandan m di Skyler konsa vrèman vre. E lakay mwen m ale, m pa ale vre non. Epi nan se lakay yon lòt fanm m prale. M sonje l te fè la. Kanmenm, fò m swiv pou mwen wè. Paske m p ap pèdi kote m te wè l la. nan wi. Talè, m poko konprann. Sa w gen cheri?